Kiyès moun sou paj mwen an ki ka di m èske yo konn wè pis siklab an Ayiti? Jan n ap gade a la, yon pis siklab se yon kote yo amenaje pou bisiklèt sèlman. Mwen menm lè m te an Ayiti, m pa raple m keseswa Pòtoprens ou nan lòt vil pwovens yo, m konn wè pis siklab. E poutan, an Ayiti ta sipoze gen anpil pis siklab paske anpil moun gen bisiklèt, vi ke e pa tout moun k ap travay ki ka achte yon machin, moun yo itilize bisiklèt anpil. Menm si n konnen ke se pa paske moun nan pa kapab achte yon machin, li achte yon bisiklèt. E paske nan peyi ki devlope yo, anpil moun gen bisiklèt tou. Pa egzanp, Kanada m ap viv la, anpil moun, chak moun gen bisiklèt lakay yo. Men yo jis sèvi avè li pou al detant yo, pou yo fè spò, pou yo fè yon seri de bagay, pou yo soti an fanmi, pou yo fè letou katye lakay yo, tou sa. Men an Ayiti, lè nou gen yon bisiklèt, se paske n pa kapab achte yon machin, nou gen yon bisiklèt. Sa vle di, m panse ke fòk, m pa konnen, majistra yo ta panse, paske se pa jis yon prezidan ki kapab mete yon pis siklab. Majistra a kapab tou deside, se vil li, paske majistra yo gen pouvwa, se kòmsi yon prezidan. Majistra a kapab deside l mete pis siklab la pou popilasyon nan, pou moun k ap viv nan komin nan, nan vil la, tou sa. Fè ke mwen menm m pa raple m si m konn wè pis siklab an Ayiti. Si yon moun konn wè l, nan kòmantè, n a di m si nou konn wè pis siklab. Si nou pa konn wè l tou, si pa genyen, di m sa. Paske sa fè kèlke zane m kite Ayiti, se vre. Mwen m pa t janm te konn wè yon pis siklab an Ayiti. Fè ke se sa m t ap mande nou. Tanpri moun mwen yo, kòmante pou nou di m si nou konn wè pis siklab.